Bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè w ap gad videyo. Sa se toujou menm videyo a, li te twò long, mwen te koupe l. E jodi a m te deside pou m travay li, pou m lage l. Sa se mwen menm ki t ap gad kèk pantalon pou mwen. Se te ka bon mwen, lè m gade mwen yo twò gwo, mwen yo twò long. M pa ka met longè pantalon sa yo. Malgre yo di m se Dieu k ap mennen, men met ti pantalon nòmal ki rete m byen. E yo m pran, m met sou mwen. Ok guys, epi m la. Shop la gen anpil bagay, bagay serye nèt. Yon moun ki ta renmen, ki nan Repiblik Dominikèn, kit Yamasá, kit nan kapital la, ou ka kontakte m la, m mennen w nan shop sa la. Se bagay nòmal, orijinal nèt ki la. E ann pwofite gade ansanm avè m. Paske m te filme tout kote nèt anndan. E guys, kòm m wè nou kòmanse abòne ak kont la, nou kòmanse fè, ann fini l avè m. Lè nou jwenn videyo, kite yon kòmantè, yon like, yon pataj pou mwen. Nan fason sa, n ap ka ede m avanse. Ok. M renmen nou anpil. Ann pa neglije ban m love la, menm jan m ap ban nou love la tou. Paske kont TikTok la m fèk kreye l la. Nou ede m grandi guys, ok. E ann pwofite gade avè m. Sa se kote pati tenis yo ye. Mayo. Sa se mwen remake lòt de stil. M ap chèche. La mwen t al achte a non, men mwen te mennen Kelo. Al gade, al pran sa l ap pran, ou konnen. Ti jèn nan poko twò update tèt li. Fò m soti avè l, m al di sa pou l pran. Se Dominiken k ap mache avè nou pou l gad sa nou vle. Men Kelo la m ap chèche tout kote. Se kòmsi li avèg, li vin la, li wè twòp bagay, li pa wè sa pou l pran. Bon, m la mwen menm, kamera m toujou poste la. Al te di l bezwen kepi. Al gade. Gen lè yo di m kepi yo twò chè. Li vire l pa pran. M di mesye ann jere bò isi. Nan chanm sa, bèl ti mayo. Shop la rèd amò, guys. Shop la rèd amò. M still ap filme yon ti pitit ki anndan. Sa se yon lòt chanm wi. E la bagay yo chè. M jis rive, m di ke lò l gade nan misye di a, bagay yo twò chè la, ann tounen. Sa se yon ti fanm. Anpil bèl fanm la. M te antre nan lòt chanm sa. Ki lè te still ap gad tenis yo toujou. M di bon sa k pase Kelo? Èske w ap pran oubyen w p ap pran? E m di n al lòt bò a la pou gad sa k ap bon pou ou a. Epi m ala mesye. M ret la nan menm pantalon an, kòmsi te yon pantalon. Lè al gade, li di pantalon an twò kout pou li. E pantalon sa yo bèl anpil wi. Men se twò wo. Li just kite l. E li di l ann al gad lòt kote nou. Gen lòt jeans la. Gen jeans, klike sou jeans la, gad si w pa ka jwenn ki bon pou ou. Li ale, men m still kite kamera la toujou. Ou konprann? E gen anpil moun anndan wi. Ou konnen e pa tout moun ki renmen wè, ki renmen lè w filme yo. Yon ti fanm ki ta mezire yon pantalon. pantalon. Ou konn kijan se pantalon anndan, se fanm kout wi. Aykelo k ap pale a dominiken an. T ap rale kòb li pou l peye. Nancy. M ap still ap filme. Ok, men misye. Kounya l pral peye. Pral peye. Pral peye la kounya. Ou konnen mwen menm, fòk m toujou filme. Al pran pri yon sandal. Sandal yo pa tèlman chè non. 1000 pesos sandal sa yo, yo pa tèlman chè. Louis Vuitton, tout kalite w ap jwenn. M panse yo te chè, ja tenis yo, men yo pa chè. M te jis ap filme toujou. Sandal yo nòmal wi. E m al de youn nan je la. Ok guys, la m jis pral soti. Nèg la te bezwen pran yon mayo, di l e pantalon avè mayo a koute l nenpòt 5000 goud. Li di a m ap kite l, m ap pote sa sèlman. Li fè sa k nan ide w, m la. Ann ale man, se m prale. Yon bèl fanm ki te kanpe, ki te antre anndan, gwosè bouda l. Pa neglije pran l. Mèsi guys, m renmen nou anpil. Jis kòmante, pataje, like.